ke se pou tèt Trump. Nan videyo sa, m ap pataje sa mwen te jwenn. Osi, m ap pataje kote nou prale, poukisa se akoz de Trump, e osi kijan nou kapab ede m jwenn Ayisyen kote m prale. Tout istwa sa kòmanse nan ete 2024. Mwen se yon pwofesè nan yon inivèsite, e chak 6 ane ou travay, ou kapab jwenn yon konje, yon sabatik. Sa vle di ou pa oblije ansenye, ou pa oblije nan inivèsite ditou. Anpil pwofesè ale nan yon lòt inivèsite pou yo ansenye, fè rechèch, tout bagay konsa. Ebyen, nan ete 2024, mwen t ap pale avèk madanm mwen, e mwen te di, mwen panse ke nou bezwen pran yon sabatik, e mwen panse li t ap yon bon eksperyans pou fanmi nou, nou gen 6 timoun, pou nou ale yon lòt peyi, pou yo kapab jwenn monn la, pou yo kapab wè monn la deyò kote nou rete. E madanm mwen te dakò. Mwen te di madanm mwen, nou ta dwe panse nan yon pwogram nan gouvènman ameriken ki voye pwofesè nan lòt inivèsite toupatou monn la pou yo fè, pou yo ansenye, pou yo fè rechèch, tout bagay konsa. Mwen te pale avèk yon moun nan pwogram nan, e li di, ou bezwen chwazi yon peyi, e ou bezwen eksplike poukisa peyi sa, se kote ou bezwen ale, paske se gen anpil moun ki aplike, ebyen, apre yo resevwa aplikasyon yo, yo chwazi moun pou ale nan peyi a, e si ou pa gen yon bon rezon pou ale nan peyi a, yo p ap chwazi ou. Ebyen, nou te bezwen gade nan lis pwogram yo, e chwazi yon peyi. E klèman, yo pa gen yon pwogram nan Ayiti kounye a. Nan pase a, yo te gen pwogram nan, men kounye a, peyi a twò cho, yo pa ka voye moun Ayiti. Ebyen, nou te konnen nou pa ka ale Ayiti. Men, pou eksplike poukisa m ta bezwen ale nan yon peyi, e pou genyen konpetisyon an, ou bezwen trè, trè konpetan. E ou bezwen montre ke se ou menm ou bezwen ale nan peyi a. Ebyen, li fè sans pou nou ale nan yon kote ki konekte avèk Ayiti. Yon kote ke mwen kapab di m ap pale avèk Ayisyen, m ap fè rechèch sou Ayisyen, paske sa se sa m fè nan rechèch mwen. Mwen fè rechèch sou istwa ekonomik Ayiti. Ebyen, nou bezwen jistifye tout sa avèk yon koneksyon avèk Ayiti. Ebyen, nou te gade nan kèk peyi ki nan lis la, ki konekte avèk Ayiti, e nou te fè yon aplikasyon. Dat limit la te nan septanm. E mwen te voye aplikasyon an. E pandan tout sa, mwen t ap priye anpil. E nan priyè mwen, mwen te santi m trè, trè konfyan ke mwen te fè tout sa mwen te kapab fè pou genyen konpetisyon an. E apre sa, li pa nan men m yo ankò.